bonswa tout moun, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou nou pase sou chanèl la. Aswè m pote yon prank move move pou nou. M pral rele madanm mwen, l ap dòmi, m sot travay. M pral rele l. M ap voye l al nan machin al pran yon bagay pou mwen. Epi aprè sa nou pral wè reyaksyon sa pral genyen. Ok? Mwen kontan avè nou. Ok. M ap vini. Jana? Jana? Li nan dòmi? Jana? Ou dòmi? Wi. Yo voye yon, yo voye yon bagay nan lapòs sa, ou nan machin ou a, nan machin. Ou al pran deyò. Ah bon, ou sa fè tout kòk travay. M bliye, m bliye nan machin nan. Depi yè wi, nan machin. Sa gen la? On bagay yo voye nan lapòs pou ou. Sak lapòs la? Lapòs, ou pa konn lapòs? Sa DHL oubyen w ap pran pòz ayisyen w ye. Blan w ye. Epi w di lapòs. Lapòs. Correos. Correio, lapòs menm bagay. Pa lapòs ou ye. Ayiti nou tout gen non bay. M voye l nan machin nan. Nou pral wè yon bagay. Ok, pòt la ouvè. Limen limyè a. Limen limyè a. W ap wè limyè a nan machin nan. Limen limyè a. Ou ka bay la nan blach la devan. Ou pa wè l? Sa lapòs voye pou mwen. E sa yo? Sa yo lapòs voye pou mwen. Sa sa yo ye? Ki bagay? Sa, an wap mande ki bagay. Ou pran pòz se yon timoun piti ou ye. Yon timoun piti ou ye. Ki bagay? Men. E pou Junior mache bay sa pou Junior kay nan machin nan. Pou Junior achte yo, sa sa ye. Sa se plat li ye? Non, m pa jwenn plat men m pase nan. Non, ou pa di. Bay, bay, mache bay pou sa pou Junior. Ah, Wap pran pou egare. Pou Junior achte sa. Pou Junior pou nou achte yo. Kòman pou Junior achte yo? Lè jou mande Junior si m pa t achte yo pou l soufri. Kòman ou t achte pou Junior? Mande Junior pou nou. Kòman w ap fè kòb sou timoun nan? W achte l pou soufri. M ap fè kòb sou timoun. Ah, vle di kapòt bagay grès la w achte l pou l soufri. Wè sa m di w, l ap kriye nan machin nan li pran lekòl la. L ap plenyen, plenyen, li di m pou m mache ba l, ba l, ba l, ba l pou li, m di ebyen oke. Lè m pase m pa jwenn nan famasi a, m di a m pran sa paske sa yo p ap fè timoun nan anyen. Li di m bon pran sa yo. Sa di w ap fè timoun nan anyen. Pa fè timoun nan anyen. Kòm m pa gen fig la, si m te gen yon grenn fig, m ta pran yon bò kale met nan bouch la pou konprann se yon makak m ye. Pouki? Wi, ou pran m pou makak. Epi tou, ou t achte l pou Junior. E 3 yo genyen. Wi. 3 yo genyen. Ki yo fè konn 3 yo genyen? Kòman ou fè konn se 3 yo genyen? Pou l make sou li l gen 3 epi l gen 3 inite. 3 inite menm. 3. 3 inite. 3 inite. M pa konprann paske lè w di men 3. Mwen m pa sonje men. Mwen m sonje make pou li te genyen. Ou ta pral lage akizasyon an sou mwen? Byen gade, pa lage akizasyon sou mwen, fò ta di bon men 3 l genyen. Manti wap fè. Epi banm poze w kesyon. Epi tou manti wap fè. Junior si Junior si w t achte l bay Junior Junior tap gentan vin depi nan wout li tap gentan pote l. Banm poze w kesyon. Banm poze w kesyon. Sa w vle di ou menm? Sa m vle di? Sa w konnen m vle di a, sa w panse m vle di a. Alò mwen se egare dekwa. Si pa egzanp m ta sot fè yon bagay e m ta kite l machin an pou wè. Ou bliye? Bliye. Ou bliye, yo di konsa jou malè w an ka pase, ou bliye. Ou bliye, paske ou bliye ou voye m nan machin nan. Sa pa gen okenn sans. Bon, bon, m deja malad nan pye. Yè m pran yon vaksen nan dèyè, menm chita m pa ka chita, kounye a la pou m ta rache kapòt sa. Moun konn ap fè mouvman dèyè malad. Nan dèyè ou t ap, a dèyè ou t ap fè mouvman oubyen a pye w? A monchè. A pye. A pye ou t ap fè mouvman an, ou di pye. malad, lè ou malad. Non, non, pa gen bagay ki pa, ki tèlman pa gen sans pou vin devan diskisyon la. Paske gen bagay ki genyen, si m t ap fè yon bagay, m t ap kite machin an pou wè l. Ou konprann sa m di w la? Epi tou, kòman w ap fè tou si w t ap fè yon bagay, si w t ap fè yon bagay? Non, yon kesyon m vle montre w, kòmsi si m t ap fè yon bagay. Kòman si w t ap fè yon bagay la, ki bagay? Men sa m vle. Epi w fè l deja tou, wi. E pa, men sa m vle di w, kòmsi m vle montre w si, kòmsi sa te nan vizyon m, èske, ki nèg ou panse ki ka rete kwa? An bon, ki nèg ou panse ki ka rete kwa? Kòmsi ou ta achte yon bon kapòt, li vin fè yon bagay, epi machin nan, kote moun ka fè bagay mache. W ap tchwe m koulye a. Kote moun ka fè bagay nan mache? Ki moun ka fè bagay nan mache la? Moun pa ka fè bagay nan mache. Bay, bay moun fou monchè. Moun pa ka fè bagay nan mache. An non, poko janm fè bagay nan mache mwen menm. Ebyen, al gade sou entènèt w ap wè si moun pa fè yo nan machin. Epi tou w ap pran m pou egare, ou konn sa w ap di a, ou konn sa w fè a. W ap pran m pou egare, w achte. E sa k fè lè w pati, lè w pati dèfwa m ap rele w m pa ka jwenn ou, avan lè w pati m rele w, m rele w ou pran pòz telefòn nan ou dechaj. Telefòn dechaj? Kòman w fè konnen? Pa gen, ou pa ka met telefòn nan nan chaj nan machin nan. Radyo machin nan pa bon. Radyo machin nan pa bon. Lè m mete machin nan chita antan li bon. Ki lè radyo machin sa pa t bon epi w pa t janm di m sa? Ou t ap achte l? Si m ta, m pa bezwen konnen non, radyo machin nan pa bon epi m pa janm konnen. Menm si w t ap achte l radyo a lè l pa bon, ou t ap achte machin nan? Men m te ka achte l, m te ka achte l. Kounya m di w sa w achte l. Ay nou renmen wè verite. M di w radyo machin nan pa bon, chak fwa m mete chajè a nan telefòn nan, li monte l desann, monte l desann, sa vin fè li pèdi chaj. Wap di w antere m, rele m ki bò m t ale. Ou konn kote w t ale, kòman w fè konnen kote w t ale lè w pati m pa t ale? Epi tou, epi tou, dat, dat, dat. Kamera sou ou. Met kamera w kounya, met kamera w. Ou pati. Epi tou, epi tou, dat, dat, dat m ansanm avè w. E kounya m pa di w yon bagay. Sa k pou di w pa t gen gentan fè l, ou pa t konn fè l deja. Enben, w ap jije m kounya. E pa mwen k ap jije w, sa k pou di w pa t konn fè l deja. Kòman ou di m wi, Junior, jan Junior pale anpil, depi nan wout li pa t ap gentan di konsa w achte blag ba li, w achte bagay ba li. Li pa ka bliye li menm. Kòm, pa ki Junior konn bliye? Ki bò Junior konn bliye sa? W achte afè w ap fè, w ap fè, w ap fè tenten w epi w ap vin mete timoun nan bagay. Epi tou, epi tou, granmoun. Granmoun pa konn nan pale anpil. Kòman granmoun pa konn? Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, wap vin di granmoun pa konn nan pale anpil la. Mache pa lajan m tache pale anpil. Pa nan kò mwen, pa nan kò mwen. Pa nan kò. A lajan m tache, a la, wap di m sa w tap fè avè l, wap. E fò w voye swen ou pran tenten wap vin voye swen, e pa nan mwen li ye. Pran tenten w, wi pran tenten w wap vin voye swen. Ban m pase. Ou pale. E m konnen w te malad dan pye m konnen w te malad. W ap voye m w ap voye m malad la deja. Men kòm sa apèl wa e ou gen kouraj ou pa malad vre. Ban m pase, ban m pase. Ban m pase. Ou ale. La w ap kanpe. Kay sa ka w li? La w ap kanpe. E kay la pou sa men kay la. Pa m. Kay pa w li ye? E kwa nan nou fin rete nan afè yo epi nou gen dwa ladan yo. Lè nou t ap fè kay la konbyen fwa nou te mete yon blòk ladan? E bòs m ye, bòs mason m ye. E mwen bòs m ye tou? M pa konnen. Pa yo menm. M pa gen pwoblèm avè w, gen timoun, ou gen timoun, ou gen timoun nan tete w, ou ka monte w, m di w ban m pase. Al kay la, menm si w te pa pran m ap voye w al tonbe lòt bò. M ta renmen sa, e sa k fè m kanpe la, voye m al tonbe lòt bò. Enben ban m pase non. M di w p ap pase la, m p ap pase. M ap dòmi deyò. Ou menm si w vle, si w vle m ka rantre machin mwen m vire do m tou. Ale si w vle. Al kote w t ale, al kòmanse sa w te fini, al fini sa w te kòmanse. Si w pa vle m pase m ka rantre machin mwen m ale. Al fini sa w te kòmanse a. Machin mwen deyò, ale ou pa vle m pase m prale, m ap sòti. Al fini sa w te kòmanse a. Enben, sa k genyen? E pa kòmanse w te kòmanse, w potko fini. Ou antre twò bonè, al fini sa w te kòmanse a. Oh. Timoun non, son bagay achte pou timoun pou li non sèl bagay. Manti, manti, si w t achte l pou li depi lè l vini an l t ap gentan montre m li manti. Manti w fè. Ou wè ou, e sentomò w ye, e sentomò w ye, ou renmen wè anvan pou w kwè. Ou wè la a, la gen bagay m pa t konn sa m ap fè w kounye a paske e twòp sitirans ou jwenn, twòp fè w. Sa w te bon ou te gentan kòmanse deja sa ki bagay w pa t konn fè? Ki bagay w pa t konn fè? M repran l ankò mezanmi, m repran l ankò yon dezyèm fwa m repran l ankò ok, m repran l ankò e koute. Men po kapòt la ok, men po kapòt la epi m di l konsa se se m fin chire kapòt la nan machin nan epi epi osi senp ke sa lè rive l wè l fò l konn kiyès bagay la m repran l ankò timoun. Goumen manke fèt pou granmesi bay sa men towo a kanpe nan kò a la. M repran. M repran towo a ankò. M repran towo ankò. Malgre m tou gen, m fin pran vaksen bò dèyè m, dèyè m tou pa bon, men m repran towo ankò. Mezanmi, m vle kontan avè nou. E pataje videyo yo, kite like pou nou. Wè sa m di w la, ankouraje travay la. Sa fè dezyèm prank m pete fyèl la. M ap kontinye pran paske m ka fè l. Wè sa m di w la. On senp bagay. Men, ok, bon. Si m te gentan ba l on kout pwen nan bouda malad la, l t ap gentan. Bon, imajine w, imajine w gen moun ki twò pa bon. On bagay nan men w tout tan. Menm si on moun te bay on moun on goute nan on bagay. Sa w t ap fè?